Èske Ayisyen ka tranzite nan peyi Pewou san viza? Èske Ayisyen ka fè eskal nan peyi Pewou san viza? Gen anpil moun ki poze m kesyon sa a, ebyen nan videyo jodi a, mwen pral reponn li pou nou. Bonswa tout moun, mwen se Alexandre Diné. Mwen di nou byenvni pou yon lòt videyo. Fò m di nou, nan moman m ap fè videyo sa a la, mwen twouve m nan peyi Chili. Mwen poko retounen Sendomeng toujou, mwen toujou la a nan peyi Chili. Mwen la a, mwen kanpe devan otèl kote m desann nan epi m ap fè ti videyo sa a pou nou. Mwen la a toujou, mwen kanpe devan otèl kote m desann nan. Oke, ann tounen nan sijè nou pou jodi a. Èske Ayisyen ka tranzite nan peyi Pewou san viza? San m pa fè nou pèdi tan, repons lan se wi. Nan moman m ap fè videyo sa a la, yon Ayisyen kapab tranzite nan peyi Pewou san viza. Nan moman m ap fè videyo sa a la, yon Ayisyen ka fè eskal nan peyi Pewou san viza. Mwen toujou renmen eksplike sa, tranzite nan peyi Pewou oubyen fè eskal nan peyi Pewou, sa vle di ou prale nan yon lòt peyi men w ap pase pa Pewou. Sa vle di destinasyon final ou pa Pewou. Tranzite nan peyi Pewou oubyen fè eskal nan peyi Pewou, sa vle di destinasyon final ou se yon lòt peyi, men w ap gen pou w pase nan peyi Pewou, w ap gen pou w fè yon ti tan nan peyi Pewou. Jodi a la, se 25 mas 2023. Nan moman m ap fè videyo sa a la, yon Ayisyen kapab tranzite nan peyi Pewou san viza. Kounye a la, petèt kesyon w ka poze tèt ou se, Alexandre, kòman w fè konnen yon Ayisyen pa bezwen viza pou l tranzite nan peyi Pewou? Oke, m pral di w kòman m fè konn sa. Nan moman m ap fè videyo sa a la, mwen nan peyi Chili. Lè m t ap vini Chili, mwen te tranzite Pewou. Lè m t ap vini Chili, mwen te pase pa Pewou. Se sa k fè mwen konnen, nan moman m ap fè videyo sa a la, yon Ayisyen ka tranzite Pewou san viza. Fò m di nou, malgre m gen viza Pewou, jiskaprezan la, m gen viza Pewou, yo pa menm gade m a viza a menm. Fò m di nou, ane pase, mwen te gen chans vizite Pewou. Jiskaprezan, mwen toujou gon viza Pewou la. Men, lè m t ap vini la a Chili, lè m t ap pase pa Pewou, yo pa menm gade viza Pewou a. Lè m t ap vini Chili, mwen te pase pa Pewou, se tankou m pa t gen viza Pewou. Yo pa menm gade viza a. Dayè, ou pa menm ale nan imigrasyon. Mwen pa t ale nan imigrasyon paske mwen pa t sòti deyò èpòt la. Se sa k fè mwen konnen, nan moman m ap fè videyo sa a la, yon Ayisyen ka tranzite Pewou san viza. Pa egzanp, si w prale Ajantin, ou ka tranzite Pewou san viza. Si w prale Chili, ou ka tranzite Pewou san viza. Pa egzanp, si w ap vwayaje epi destinasyon final ou se Brezil, ebyen ou ka tranzite Pewou san viza. Nan nenpòt peyi w prale a, ou ka tranzite Pewou san viza. Antouka, mwen panse m reponn kesyon sa a, mwen panse m bay ase eksplikasyon, paske gen anpil moun ki te ekri m, ki te poze m kesyon sa a. Mwen reponn kesyon an pou tout moun ka wè videyo a. Kounye a la, ou konnen yon Ayisyen ka tranzite Pewou san viza. Kesyon sa a, gen anpil moun ki te ekri m, ki te poze m li, ebyen mwen te oblije fè yon videyo pou m te kapab reponn li. Lè w fin gade videyo a, si w gen dout, si w gen lòt kesyon, ou ka toujou poze yo, m ap trè kontan reponn ou. Avan m ale, m ap mande w ti sèvis sa a, si w renmen travay ke m ap fè a, ede m pataje ti videyo a. Abòne, kite yon like pou mwen. Lè w fè sa, ou ankouraje m, lè w fè sa, ou di m travay ke m ap fè a, li bon. Ou di m kontinye konsa. Pa bliye, chèn YouTube la se Touriste Alexandre Diné e paj Facebook la se Alexandre. Mwen prale, m ap di nou mèsi paske n te rive jis la nan videyo a. Non pa m se Alexandre Diné, m ap ban nou randevou demen si Dye ve pou yon lòt videyo.